selon diferan atik yo, selon pannkat lan tou. E ou menm ki te de prè, kisa ke w te wè, èske vrèman se ayewopò entènasyonal du Grand Sud, èske nou ka di ke li dinyman respekte non an? Ok, jan ke w di l lan, Jackson Luma, donk, avèk anpil sispens, anpil moun t ap tann sa k ap fèt aprè anons ke prezidan konsèy prezidansyèl la, achitèk Leslie Voltaire, aprè anons li te fin fè depi nan vil Jakmèl pandan vizit prezidan Kolonbi an, Gustavo Petro. So, li te di ke le Sud pral gen opòtinite pou l gen yon èpòt entènasyonal, e youn nan anons ke l te fè tou lè l te vin inogire pò Sen Lwi di Sid la, donk ki se yon pò entènasyonal. Donk anpil moun te vrèman ap tann sa avèk anpil anpil espwa, paske nou konnen Gran Sid lan li sanse bloke, e depi mwa me 2024, pa vrèman gen pasaj nan komin Gresye Leyogàn. Donk moun Gran Sid vrèman yo twouve yo nan sitiyasyon ki difisil. E nou konnen se yon depatman k konn trennen anpil dyaspora, sitou lè fèt chanpèt. Donk anpil moun ap soufri, yo pa ka vin depi kèk tan. Donk nou t ap tann sa avèk anpil, anpil, anpil espwa. Donk yè, mwen te vrèman fè deplasman, mwen te pran yon avyon Okap pou m te kapab ateri Okay. Donk mwen te rive, mwen te wè travay ki fèt yo. Vrèman vre, yo fè yon amenajman nan pis lan. Donk, pou m kapab di w pi byen, pis lan, jounen jodi an, li genyen kèlke santèn mèt ki ajoute sou li an asfalt. Donk, sa ki pral favorize ke kèk pi gwo avyon kapab ateri. Avan, genyen avyon jiska 30 plas ki konn ateri avèk konpayi Sunrise, ki fè vòl Kap Ayisyen e Les Cayes. Èske ajisteman sa yo fèt an longè e an lajè, oudimwens se sèlman an longè yo fèt? Selon konsta ke mwen fè yè, mwen wè ke se yon an longè. Donk, yo fè li nan, se toujou menm lajè an. Donk, yo fè li an longè. Donk, gen kèlke santèn de mèt ki ajoute. Epi, nou kapab di gon espas. Se lajè inisyal la. Lajè inisyal la. Wi, wi. Donk, e apre sa, genyen espas, sa nou te ka rele yon sòt de pakin nan ayewopò a, pou lè avyon yo vini yon kote ke pou yo kapab ale pou yo debake. Donk, yo fè yon ti agrandi li tou. Men, an tèm de batiman, batiman toujou rete menm gwosè an, menm jan. E yo fè kèk separasyon kote ke yo ajoute kèk biwo, tankou imigrasyon, ladwàn. Donk, se de espas trè restren. E nou kapab di ki pa menm lajè yon chanm kay 4 pa 4 mèt. Donk, se trè vrèman, vrèman piti. Men kanmenm, jan yo konn di an, yon boukannen soup ni tann bouyi. Donk, anpil moun pote kritik paske yo di le Sud merite mye ke sa. E an tèm dayewopò entènasyonal, lè nou konn sa sa vle di, nou kapab di anpil moun vrèman desi, yo pa vrèman kontan. Men konsa tou gen kèk moun ki di bon, se yon espwa kanmenm, paske yo kapab gen kèk fanmi ki kapab rantre. Men fò n presize ke ayewopò sa a yo di ki entènasyonal lan, donk li p ap ka resevwa yon avyon ki, depi avyon ka atenn plis ke 80 pasaje, p ap ka resevwa li. Donk sa vle di se toujou de ti avyon. Nou konnen Sunrise ki se yon konpayi ayeryèn k ap opere ann Ayiti la, konpayi ayeryèn sa a gen yon avyon ki gen 50 plas, ki konn ateri Okap Ayisyen avèk Pòtoprens. Donk, m panse kounye a avyon sa ka gen chans li ateri Okay. Men an tèm de avyon, lè nou konn pran avyon JetBlue, Spirit ki vrèman gwo, donk yo poko prepare pou yo resevwa avyon sa yo. Non sèlman pis lan p ap reponn, men osi tou èpòt lan li pa gen yon sal datant pou resevwa menm 100 pasaje. E pis, èpòt la pa gen yon sal datant ki ka resevwa 100 pasaje. Espas kote pou tcheke yo vrèman. Paske nou konnen ke ou menm, ou toujou fè tout posiblite ou rann ou sou plas nan tout, prèske tout bagay k ap fèt nan peyi an. Pa egzanp, m raple m ke lè prezidan Petro te Jakmèl, ou te fè an sòt ke ou te prezan Jakmèl. E lè ou t ap inogire ofisyèlman pò Gran Sid la, ou te retwouve w a Sen Lwi di Sid pou te nan kad inogirasyon sa a. E vrèman te gen anpil fidbak pozitif. Men kòman w wè kominote Okay la, kòman w wè moun sitou ki a pwoksimite de èpòt lan, èske yo satisfè, èske yo di menm si bagay la pa bon men pito yo bouche nen yo, yo bwè dlo a konsa avèk menm odè lan? Ou konnen atant yo, yo pa menm paske gen moun ki abitye vwayaje, ki abitye wè èpòt entènasyonal, gen moun tou ki konnen ke yo tande nouvèl lan, donk yo pa vrèman pote atansyon avèk dè aspè teknik. Donk, nou kapab di, donk, pozisyon yo gen vrèman gen divèjans nan pozisyon yo. Donk, chak moun gen yon konpreyansyon de dosye an. Gen moun ki di, bon, sa se yon boukannen k ap soutni tann bouyi. Gen moun ki di yo vrèman desi. Donk, chak moun yo genyen pozisyon pa yo. Men sa ke nou kapab di w, jounen jodi an, an stati, èpòt lan li entènasyonal. Donk, sa di, yo ba li yon stati entènasyonal, men, efektivman, nou poko kapab di kilè vòl yo ap kòmanse, nou poko kapab di tou si se yon bagay k ap kenbe, paske nou abitye avèk sa yo tou, paske nou konnen pò a te deja inogire. Donk, depi lè pò a inogire, nou poko resevwa yon dezyèm bato. Donk, sa vle di, nou pa vle pou se menm bagay lan ki pase. E fò nou fè yon ti presizyon tou. Èpòt Okay lan, li se yon èpòt ki te sipoze fèt depi sou prezidan Martelly. Donk se yon èpòt ki te genyen anviwon 26 milyon dola ki te debloke deja e ki te alwe deja pou konstriksyon èpòt sa. Kote ke gen pati yo t ap fè ekspwopriyasyon, gen anpil moun ki te deja resevwa kòb pou tèren yo, pou kay yo ki te alantou èpòt lan, kote ke yo te deja kraze anpil kay. Donk nou pa konnen kisa ki pase, donk travay sa pa t janm fini. Donk jounen jodi an nou gen yon travay ki vin fèt ankò. Donk nou pa vrèman konnen konbyen kòb ki debloke pou li, men tou n ap mande èske lòt pwojè ki te gen la avan, pwojè inisyal lan, èske li tou pèdi, èske yo tou anile li. Donk se kesyon sa anpil moun ap poze nan kominote an. Èske premye kòb ki te debloke pou èpòt la, èske èpòt sa li tou p ap fèt ankò? Èske se ti èpòt sa n ap toujou rete avèk li? Donk se tout kesyon sa yo k ap poze. Ok, nou pral fini Agwonòm Régis, men an nou ap eseye apreyande dosye a sur le plan positif. Se vre ke m ka konprann ke estriktirèlman, nòm yo, prensip yo pa respekte pou èpòt la, li se yon èpòt entènasyonal, menm si yo ba l non èpòt entènasyonal lan. Men an nou gade le bon côté de la chose pa rapò avèk klima ensekirite a ki vrèman ap vale teren. Nou di ke nou gen yon gran Sid ki vrèman ekate l de peyi an. Ki apò pozitif ou panse ke yon tèl pwojè pral parèt an tèm de benefis pou peyi an, notamman kominote k ap evolye nan Gran Sid la e ki gen rapò avèk dyaspora a? Ebyen kite m di w ke Okay, le Sud, vrèman lè fèt chanpèt anpil dyaspora konn debake, yo gen plizyè ane yo pa ka vini. Donk sa pral favorize ke yon dyaspora ka chwazi fè yon vòl charter, yon gwoup dyaspora ka lwe yon avyon 50, 60, 80 plas, yo debake. E anplis tou, kèk vòl espesyal, menm si se yon fwa pa semèn, si ta gen kèk avyon 80 plas, yon konpayi ta deside fè Miami pa egzanp, e Kap e Les Cayes. Donk l ap vrèman fasilite ke anpil dyaspora konn ap vin la konn pase o Kap Ayisyen. Yo p ap bezwen ale o Kap Ayisyen pou y al pran tout anbouteyaj sa pou y ap fè tranzit. Donk y ap gen posiblite sa. E gen anpil Ayisyen tou ki fè tranzit vè Providencial pou yo kapab ale Etazini. Donk m panse tou kapab gen de koneksyon ki fèt ant Les Cayes, Providencial epi Etazini, Les Cayes, Providencial epi lòt peyi ou kapab ale. Donk li se yon, nou kapab di, li se yon, jan pwovèb kreyòl la di, se yon boukannen sou mitan bouyi. Donk li ap gen yon apò pozitif kanmenm pou kominote an paske l ap fasilite anpil moun ki deyò kèk tan rantre. E tou si gen yon ijans, e nou panse ke kèk moun kapab fè yon charter, si gen yon gwoup k ap antre, si gen yon fòmasyon k ap fèt, donk gen posiblite pou plis moun kapab rantre abò de yon avyon olye de ti avyon e Sunrise ki konn pote 30 plas yo sèlman, donk nou ka gen posiblite resevwa yon avyon ki anviwon 50, 60 plas kounye a. Vwala, mèsi anpil Agwonòm Jimmy Regis, nou te vrèman kontan gen w nan Bonjou Lavi maten an sou Jakmèl Entè. Mèsi dèske w ap pote tout enfòmasyon sa yo pou moun Jakmèl. Donk, se t on plezi. Dakò, se t on plezi, m salye tout moun Jakmèl, mèsi anpil, donk a la pwochèn.